Monchè, m pral telechaje yon aplikasyon la pou m kapab mete chema sou telefòn nan. E m ap tou mete chema sou WhatsApp la tou, paske gen de moun lè w prete yo telefòn ou, se nan WhatsApp ou yo plede rantre. Oh, oh, a monchè. Ou pa bezwen aplikasyon monchè pou mete chema sou WhatsApp ou. Monchè, kite m salye moun mwen yo papa. Bonjou, bonswa pou nou tout, sa pral depann de lè ke w pral gade videyo sa. N ap raple w ke w sou chèn pa w la ki se Road Connaissance Richesse Info. Se toujou yon plezi a chak fwa ke nou moute sou platfòm sa pou nou vini enfòme w ou fòme w, se objektif lan sa. Men byen avan, se toujou yon plezi tou pou nou salye tout zanmi, fanmi, abòne nou yo e ki toujou pran le tan, le swen pou gade videyo e menm rive pataje yo. Sa fè nou plezi anpil. Kontinye ede nou fè travay la rive pi lwen. Brèf, jan ke w sot tande a la, nou pral montre w kòman ke w kapab rive mete yon chema sou WhatsApp ou san ke w pa bezwen pyès aplikasyon. Ok? E si ou ta vle tou mete chema oubyen mete yon kòd de sekirite sou tout aplikasyon ki nan telefòn nan, gen aplikasyon pou sa e nou gen yon videyo tou ki disponib sou chanèl la sou sa tou. Brèf, an nou antre. Premye sa w ap fè lè nou tou nan WhatsApp la, w ap vini la nan 3 ti pwen sa, epi w ap desann egzakteman nan paramèt. W ap vini la nan konfidansyalite. Epi w ap fè yon ti desann, w ap desann, epi w ap vini nan veriyaj pa anpwent. Epi w ap jwenn sa konsa ou menm, w ap kòche pa w la, epi ou fè anpwent dijital ou. Ok, la yo ba w, yo di ou ka mete l imedyatman, oubyen la ou ka mete l o bout de yon minit, oubyen tou ou kapab mete l pandan 30 minit. Sa pral depann de ou menm. Ou konprann? Sa pral depann de ou menm. Brèf, an nou fè yon ti tounen ankò, paske nou konnen tout moun pa aprann menm jan. Ok, tout moun pa aprann menm jan. Kisa n ap fè? Mwen di w ke premye bagay ou gen pou fè, n ap soti nèt, w ap vini nan WhatsApp ou. W ap vini nan 3 ti pwen anlè a la. Epi w ap desann anba nèt nan paramèt. W ap vini nan konfidansyalite. Epi w ap desann anba nèt, w ap vini nan veriyaj pa anpwent dijital. Epi w vini la, ou kòche sa, epi pou antre, ou fè anpwent ou. Li pa bon? Li pa bon? Ok, kounye a, tout bagay ok. Kounye a la, sa depann de ou menm, de kantite tan pou telefòn nan fè limen pou l verouye. Ok, sa pral depann de ou menm. Brèf, pa fin gade l pou pa pataje l. Pa bliye kite yon like, si w poko abòne tou, ou fenk antre sou chanèl la, abòne pou plis videyo. Mèsi, a la pwochèn.